E devan Kimberly. M pral fè yon ti jwèt avèk Kimberly. Sa vle di m ap filme, m kenbe kamera a, men m p ap ka parèt. Men, m ap di Kimberly aksyon, pou m wè kisa Kimberly ap fè. Ok. Kimberly vini. Kimberly vini. Kimberly vini. Sere m bezwen w ri menm. Kimberly, fò n ti retire kepi a. Ok. Kimberly gade m. Timoun, èske nou wè Kimberly? Gade Kimberly byen. Èske nou wè l bèl? Ok. Gade Kimberly. Ok. Mwen renmen lè Kimberly ap ri. Poukisa? Kimberly se yon bèl timoun. Li gen bèl ti je. Gade je Kimberly byen pou nou. Nou wè li? Èske nou wè Kimberly gen bèl je? Ok. M oblije retire limyè a sou li paske limyè a klere l twòp. Gad ti bouch li. Kiyès ki pa renmen Kimberly? Yon moun ki renmen Kimberly, al nan kòmantè a fè yon kòmantè. Di Kimberly, I love you. Epi, m ap ban nou nimewo telefòn Kimberly pou nou koze avè l. Mari jalou! Gad ti je l. Gad ti je l. Ok. Ann tande Kimberly. Kimberly, aksyon! Se pa foto m ap fè pou nou, manman. Kimberly, aksyon! Li toujou gen ti wouka l nan men l. Kimberly, kle machin nan pa la non. Se pa bo mwen ki ba l. Se pa ti ba w anvi ba l se pou mwen wi. Kote w anvi ale? Kay Dave. Mwen anvi ale kay Dave men Dave pa. Ok, lè l rete baz. M pa gen kote lakay mwen pou moun sa yo. Ok anpil men. Kimberly, sa k nan men w la? Ou ka ou konnen anpil. Ban m wè, ban m wè. Èske nou wè Kimberly konn rale wouka? Non. Gad ti bouch li. Wè, li voye lafimen an sou mwen wi.